nou kapab di, yo pran. Yvenson, Yvenson, Yvenson. Wi, wi. Reprann pou nou, yo ta tire. Èske se bal reyèl, daprè polisye a k t ap fè w konfidans lan? Ou konnen, bal polisye, bal reyèl, li pouse misye 2 bal tè a. Men misye pa pran, e li fè yo konnen ke daprè enfòmasyon ke li ban mwen, misye pran 2 bal nan lestomak, e pandan l anlè a, l tonbe, e sa fè yo te wè l kouche, yo panse kouche l te kouche, epi tonbe l tonbe lè l pran bal la, men l pa pèse. Alò fòk nou di, Yvenson, menm si w pa pèse, men bal la, menm si w te gen jilè pare-balles, bullet proof, ebyen depi l frape ou, enpak bal la, l ap pouse w ale kanmenm, se sa k rive. Non, li pa gen. Men jiskaske sa rive verifye tou wi, sa nou gen pou n verifye l aprè tou wi. Wi, pa gen pwoblèm, e fò m di w, polisye ki rive metrize Anèl lan, se ansanm avèk polisye la m t ap pale, e li fè konnen ke li metrize Anèl, yo pran. Nan ki inite, ki inite? Bon, m wè yon inifòm, paske m wè gon plizyè nèg ame ki debake la, sivil, nan yon bakòp la, se pandan yo rive devan prizon la, la y ap met inifòm sou yo. Nou konstate tou gen de polisye BRI tou ki prezan nan espas lan tou. E aktyèlman, se kounya la nou wè plizyè nèg parèt la, gwo zam nan men yo, an sivil, y ap mete inifòm sou yo, gen k ap met jile pa bal pou yo antre anndan pou y al sekirize prizon an nan moman n ap pale la. Se de polisye ki pa t ap travay, e se konsa l ye, yo fè apèl ak yo rapidman met inifòm. Wi, ou mèt vanse, Yvenson. Wi, Kal, e daprè enfòmasyon nou genyen tou, mesye sa yo ki debake la, se jis pou y al veye selil kote Anèl ye egzakteman. Men sa te dwe fèt avan. Se selil sa ke yo menm yo la, yo pral veye, e sa k fè nèg sa yo debake la. Yo debake an sivil, devan an, y ap mete inifòm sou yo, mwen y ap mete rad sou yo. M pa konnen si se kèk polisye ki te nan yon espas ki pa t an sèvis, yo kouri rele yo vin sekirize batiman an nan moman n ap pale la. Gen dè enfòmasyon ke nou pa vle relate la, tou senpleman n ap ba li an koulis, nou p ap relate l an dirèk la. Nou menm antanke jounalis, n ap kapab al verifye, men dè enfòmasyon verifye daprè sa ke nou menm nou rive jwenn anndan prizon sivil Kwadèboukè a. Tou senpleman, yo rive rekipere Anèl, Anèl nan selil li nan moman n ap pale la. E fò n di, Anèl pa t pou kont li lè l te moute anlè a. Se li menm avèk yon lòt prezime, yon lòt prizonye ki rele Rat. Non misye rele Rat. E non sa, se yo te yo di ki te anlè a. Fò n di yo rive rekipere tou de, yo fèmen tou de mesye nan selil yo pou moman sa. Men gen polisye, fò n raple pou n fini, gen polisye CIMO la, gen polisye BRI, gen BLTS, gen SWAT ki prezan la tou, e ki prezan nan espas lan, gen BOID ki prezan nan espas la. Enben, se atò lapolis ap vini, se atò gen ranfò k ap vini. Nou pa konnen si se pa rapò avèk deklarasyon. Sa se nou y ap tande. Yvenson, sa se pou parad, se pou amize lagalri. Sa yo te dwe fèt avan. Ou konprann? Paske nou p ap fè spektak. Enben, Yvenson, rete sou plas non, pou tout evolisyon. Ok. Ou gon mo w vle plase? Gon machin ki fèk, yon patwòl ki fèk antre la, e yon patwòl ki fèk antre, nou pa konnen kiyès ki anndan patwòl la. Nan moman n ap pale la, gen patwòl ki fèk antre. E gen kèk wo grade ki anndan patwòl la. E nou menm, ebyen, nou la, e estidyo, e. Wi, rete sou plas. Bon, mwen kiyès k ap desann nan talè. Ok. Nou wè gen, ok. Nou pa konnen, ok, gen nèg an sivil k ap desann, talè n a fè yon ti pou nou wè kiyès. Genlè yon jij depè, genlè kèk jij depè, wi, se yon jij depè k ap rive la. L ap vin fè konsta, paske kanmenm, te gen tantativ, san dout gen kèk bagay nan kay la, oubyen nan selil la ki te fware. Ok, sètènman, se yon jij depè k ap rive la, nou poko ka, men bakòp, patwòl la se JJ 04 904 69. Vwala. Ok, se yon jij depè ki fèk rive. E nan espas lan la, nou pa konnen, nou te ka fè yon ti pale avè l, men li gentan pral antre, nou p ap gentan pale avè l. Men nan tou lè ka, estidyo, e nou la, e nou prezan, n ap swiv evolisyon. Si gen plis, n ap kapab enfòme. Jisteman, ou mèt rete sou plas, w a rele nou pou plis detay. Yvenson Joinvil. Alò fòk nou di l mèsi Yvenson. Wi. Apre 3 zè, jan li anonse sou gwoup la, n ap gen pou n fè on 15 minit avèk Mèt André Michel. Nou pa t anonse l nan tit la. Apre 3 zè, apre poz la, n ap fè on 15 minit avèk Mèt André Michel. Epi apre n ap tounen de twa ti entèvansyon sou sa n te di, notamman nan kesyon lapolis. Epi pou nou wè, paske kounye a, imajine w, tout inite deplase nan moman sa. On sèl kote a. Alò se kounye a, lè yo fin fè spektak sa, epi y ap rele bare, bare. Non men nou ka di plus de peur que de mal. Bon, kanmenm, e yo jwenn Anèl Joseph. Bon zanmi, se kou sa pa pase, chak moun di pa l. Anèl, omwen, Anèl, se Anèl, se sa? Anèl Joseph. Anèl, omwen yo jwenn Anèl Joseph, kou a pa pase. Donk, kanmenm, tantativ Anèl t ap eseye fè a, Echwe, echwe. Vwala. Men, de tout fason, li lanse on mesaj. Mezanmi, aprè videyo sa, epi l fè tantativ sa ankò. Li pase a laksyon. M pa ta vle se jodi a la tout ti magri ap fèt eksetera, vin kanpe eksetera. Aprè menm fen semèn nan, ou pa w ap chèche polisye sa yo ou pa ka jwenn yo non. E m tande Yvenson pale de bri, yo pran egzanp se Brigade de recherche et d'investigation. Wi, yo menm tou gen dwa e bri k mennen operasyon sa. Mwen m konnen on pakèt bon polisye, men malerezman, Quand à la tête de l'institution, vous n'avez pas quelqu'un vraiment bien formé et ayant l'esprit clair et prêt à vous défendre, surtout dans des moments difficiles, enben, kèlkeswa sa w ta genyen kòm dextérité, professionnalisme, performance, etc., ebyen, sur le terrain, si kòmandman an pa kòrèk, pwason an depi l pouri nan tèt, tout kò a wè pa wè, l ap gate. Li fè 3 zè 2 minit. N ap pran. Reyèl, e daprè polisye a k t ap fè w konfidans lan. Ou konnen bal polisye e bal reyèl, li pouse misye 2 bal tè a. Men misye pa pran, e li fè yo konnen ke daprè enfòmasyon ke li ban mwen, misye pran 2 bal nan lestomak li. E pandan l anlè a, l tonbe, e sa fè yo te wè l kouche, yo panse e kouche l te kouche epi l tonbe, l tonbe lè l pran bal la, men l pa pèse. Alò fòk nou di Yvenson, menm si w pa pèse, men bal la menm si w te gen jilè pare-balles, bullet proof, ebyen depi l frape ou enpak bal la, l ap pouse w ale kanmenm, se sa k rive. Non, li pa t gen. Men jiskaske sa rive verifye tou wi, sa nou gen pou n verifye l aprè tou wi. Wi, pa gen pwoblèm, e fò m di w, polisye ki rive e metrize Anèl lan, se ansanm avèk polisye la m t ap pale, e li fè konnen ke li metrize Anèl, yo pran n. Nan ki inite, ki inite? Bon, m wè yon inifòm, paske m wè gon plizyè nèg ame ki debake la, sivil, nan yon bakòp la, se pandan yo rive devan prizon la, la y ap met inifòm sou yo. Nou konstate tou gen de polisye bri tou ki prezan nan espas lan tou. Aktyèlman, se kounya la nou wè plizyè nèg parèt la, gwo zam nan men yo, an sivil, y ap mete inifòm sou yo, gen k ap met jile pa bal pou yo antre anndan pou y al sekirize prizon an nan moman n ap pale la. Se de polisye ki pa t ap travay, e se konsa l ye, yo fè apèl ak yo rapidman met inifòm. Wi, ou mèt vanse, Yvenson. Wi, Kal, e daprè enfòmasyon nou genyen tou, mesye sa yo ki debake la, se jis pou y al veye selil kote Anèl ye egzakteman. Men sa te dwe fèt avan. Se selil sa ke yo menm yo la, yo pral veye, e sa k fè nèg sa yo debake la. Yo debake an sivil, devan an, y ap mete inifòm sou yo, m wè y ap mete rad sou yo. M pa konnen si se kèk polisye ki te nan yon espas ki pa t an sèvis, yo kouri rele yo vin sekirize batiman an nan moman n ap pale la. Gen dè enfòmasyon ke nou pa vle relate la, tou senpleman n ap ba li an koulis, nou p ap relate l an dirèk la. Nou menm antanke jounalis, n ap kapab al verifye, men dè enfòmasyon verifye daprè sa ke nou menm nou rive jwenn anndan prizon sivil Kwadèboukè a. Tou senpleman, yo rive rekipere Anèl, Anèl nan selil li nan moman n ap pale la. E fò n di Anèl pa t pou kont li lè l te moute anlè a. Se li menm avèk yon lòt prizonye, yon lòt prizonye ki rele Rat. Non misye rele Rat. E non sa, se yo te yo di ki te anlè a. Fò n di yo rive rekipere tou de, yo fèmen tou de mesye nan selil yo pou moman sa. Men gen polisye, fò n raple pou m fini, gen polisye CIMO la, gen polisye bri, gen BLTS, gen SWAT ki prezan la tou, e ki prezan nan espas lan, gen BOID ki prezan nan espas la. Enben, se atò lapolis ap vini, se atò gen ranfò k ap vini, nou pa konnen si se pa rapò avèk deklarasyon. Sa se, sa, sa, se nou y ap tande. Yvenson, sa se pou parad, se pou amize lagalri. Sa yo te dwe fèt avan. Ou konprann? Paske nou p ap fè spektak. Enben, Yvenson, rete sou plas non, pou tout evolisyon. Ok. Ou gon mo w vle plase? Gon machin ki fèk, yon patwòl ki fèk antre la, e yon patwòl ki fèk antre, nou pa konnen kiyès ki anndan patwòl la. Nan moman n ap pale la, gen yon patwòl ki fèk antre. Gen genlè kèk wo grade ki anndan patwòl la. E nou menm, ebyen, nou la, e estidyo, e. Wi, rete sou plas. Desann talè. Bon, mwen kèt k ap desann nan talè. Ok. Nou wè gen, ok. Nou pa konnen, ok, gen nèg an sivil k ap desann, talè n ap fè yon ti pou nou wè kiyès. Genlè yon jij depè. Genlè kèk jij depè, wi, se yon jij depè k ap rive la. L ap vin fè, l ap vin fè konsta, paske kanmenm, te gen tantativ, san dout gen kèk bagay nan kay la, oubyen nan selil la ki te fware. Ok, sètènman. Se yon jij depè k ap rive la, nou poko ka, men patwòl la se JJ 04 904 69. Vwala. Ok, se yon jij depè ki fèk rive e nan espas lan la. Nou pa konnen, nou te ka fè yon ti pale avè l, men li gentan pral antre. Nou p ap gentan pale avè l. Men nan tou lè ka, studio, e nou la, e nou prezan, n ap swiv evolisyon. Si gen plis, n ap kapab enfòme. Jisteman, ou mèt rete sou plas, w a rele nou pou plis detay Yvenson Joinvil. Alò fòk nou di l mèsi Yvenson. Wi. Apre 3 zè, jan li anonse sou gwoup la, n ap gen pou n fè on 15 minit avèk Mèt André Michel. Nou pa t anonse l nan tit la. Apre 3 zè, apre poz la, n ap fè on 15 minit avèk Mèt André Michel. Epi apre n ap tounen de twa ti entèvansyon sou sa n te di, notamman nan kesyon lapolis. Epi pou nou wè l, paske kounye a, imajine w, tout inite deplase nan moman sa. On sèl kote a. Alò se kounye a, lè yo fin fè spektak sa, epi apre Non, men nou ka di plus de peur que de mal. Bon, kanmenm, e yo jwenn Anel Joseph. Bon, zanmi, di kou sa pa pase, chak moun di pa yo. Anel, omwen, Anel, se Anel, se sa? Anel Joseph. Anel, omwen yo jwenn Anel Joseph, kou a pa pase. Donk, kanmenm, tantativ Anel t ap eseye fè a, Echwe, echwe. Vwala. Men, de tout fason, li lanse on mesaj. Mezanmi, aprè videyo sa, epi l fè tantativ sa ankò. Li pase a laksyon. M pa ta vle se jodi a la tout ti magri ap fèt eksetera, vin kanpe eksetera. Aprè menm fen semèn nan, ou pa w ap chèche polisye sa yo ou pa ka jwenn yo non. E m tande Yvenson pa di nou bri, yo pran egzanp bri se Brigade de recherche et d'investigation. Wi, yo menm tou gen dwa e bri k mennen operasyon sa. Mwen m konnen on pakèt bon polisye, men malerezman, Quand à la tête de l'institution, vous n'avez pas quelqu'un vraiment bien formé et ayant l'esprit clair et prêt à vous défendre, surtout dans des moments difficiles, enben, kèlkeswa sa w ta genyen kòm dextérité, professionnalisme, performance, etc., ebyen, sur le terrain, si kòmandman an pa kòrèk, pwason an depi l pouri nan tèt, tout kò a wè pa wè, l ap gate. Li fè 3 zè 2 minit. N ap pran. Egziste sur le marché et dans le domaine. Donk, tout bagay sa yo, se de bagay ki releve de la cour, men yo bezwen tan. Yo bezwen tan pou yo verifye yon pakèt bagay. Yvenson, Yvenson, Yvenson. Wi, wi. Reprann pou nou, yo ta tire. Pa pèse a. Èske se bal reyèl, e daprè polisye a ki t ap fè w konfidans lan? Nou konnen bal polisye, e bal reyèl, li pouse misye 2 bal tè a. Men misye pa pran, e li fè yo konnen ke daprè enfòmasyon ke li ban mwen, misye pran 2 bal nan lestomak, e pandan l anlè a, l tonbe, e sa fè yo te wè l kouche, yo panse kouche l te kouche, epi tonbe l tonbe lè l pran bal la, men l pa pèse. Alò fòk nou di Yvenson, menm si w pa pèse, men bal la, menm si w te gen jilè pare-balles, bullet proof, ebyen depi l frape ou enpak bal la, l ap pouse w ale kanmenm, se sa k rive. Non, li pa gen. Men jiskaske sa rive verifye tou wi, sa nou gen pou n verifye l aprè tou wi. Wi, pa gen pwoblèm, e fò m di w, e polisye ki rive e metrize Anel lan, se ansanm avèk e polisye la m t ap pale, e li fè konnen ke li metrize Anel. Carl Dieudonné, e mwen m rele pwofesè Carl Dieudonné. Monchè, Sento, Sento fè respè w tande ti frè mwen. Ou konn admirasyon m gen pou ou kòm pwofesyonèl. Tout oditè Zenith yo. Alò, e yon ti presizyon Fredlin, mwen pa devan prizon an, men kòm jounalis, lè evènman sa ap pase, ou pa ka pa ap chèche konnen. Ok. E kite m di nou aktyèlman la, nou fè Yvenson deplase e kite espas la. Bon, ban m di sa pou tout moun ki konn tande Zenith, sa k ap tande la a. Zenith FM a anpeche l'invasion d'Arnel Joseph. Repran l ankò, Senton. Zenith FM avèk Yvenson a 2 zè a anpeche lenvazyon e levazyon padon de Anel Joseph. Pètèt ban m ajoute yon bagay. Zenith FM avèk Yvenson nan la ye. Anpeche, vwala, anpeche Anel Joseph. Se anpeche. Pote plis presizyon pou nou. Senton pran sanw peyi a ap tande w gason m. Ann ale. Wi, yo, Zenith FM avèk Yvenson nan la ye anpeche yo mete Anel Joseph deyò. M ap ensiste sou sa ankò, Zenith anpeche yo mete Anel deyò. Sa vle di. Tout plan te gentan planifye mete Anel deyò. E sa m ta pral di w. Sa vle di e jimay ki t ap fèt la, monte sou do kay. Tout bagay. Lajan gentan bay. Sa de bòn sous. Gen nèg anndan e m sipoze ke fòk yo fè ankèt. Gen ajan anndan ki gentan gen kòd nan men yo pou Anel deyò. Oh oh enben Senton pran sanw gason mwen. Pran sanw la nou pa nan kouri. Pou Anel deyò. Donk videyo a pa ton jwèt. Sak fèt la se erezman, erezman pou peyi a. Sous anndan te gentan enfòme Yvenson ke lap deyò, Yvenson sou plas, epi Anel pa sòti. Imajine n, pa gen echèl, pa gen eskalye, kòman l fè sou do kay, li te gen zèl? Ah men sa map mande tou depi talè a. Ki bò l pase pou l monte sou do kay la? Èske se nan fenèt? Pa gen eskalye, pa gen eskalye, pa gen echèl, kòman l fè sou do kay? Ala koze papa. Li ka vole. Nou di moun yo ret branche nap vini ak lòt detay. Beni papa. Antouka, mèsi enfiniman Senton. Mèsi anpil, Denel Senton. Bon, Senton vin ak nouvèl jounen an la papa. Alò se sa. Men Zenith la wi. Men Zenith la. Men ni, e sak fè m di sa wi. E se plizyè may ki nan chèn nan. Enhen. Yvenson kòm repòtè. Al chèche enfòmasyon an, kote tantativ t ap fèt ou non, Anèl gentan te anlè. Laye ranmase l, epi Senton vini ak konklizyon an. Mezanmi men ni, men fòs la wi. Lage mizik pou nou. Oh oh.